Zanmi m yo kòman nou ye, kòman nou ye, sa kap fèt, sa kap fèt. M espere nou anfòm, m espere tout bagay ok. M espere fanmi nou ok, nou te pase yon sipè mwa janvye e nou pral pase yon sipè mwa fevriye, kòm jodi a se premye fevriye, nou pral pase yon sipè mwa fevriye. Nou konnen non an se Don Renan. Moun ki pa vle di Don Renan, ou ka rele m Renan oubyen ou ka rele m Narcisse, ki pap deranje, ki pap pwoblèm. Paske se menm non an. Ou di Don Renan li pa pwoblèm, ou di Narcisse tou, ki pa pwoblèm. E mè frè e sè, rezon ki fè mwen fè ti bout videyo sa, se jis pou m ka fè yon ti pale avèk nou. Ou konn kisa m reyalize? Mwen vin reyalize se kòmsi pèp ayisyen an prèske pa sipòte moun. Nou pa sipòte moun, nou pa gen lanmou lakay nou pou nou sipòte moun nan fè sa ki bon, nan sa ki bon pou n sipòte moun ki vle avanse, pou n sipòte yon ti jèn ki gen yon objektif oubyen ki gen yon plan. Ki rezon ki fè mwen di sa? Paske lè m ap swiv sou rezo a, M ap gade kèk ti bagay bandi yo fè, videyo, epi m ap pran nèg Izo yo ki vin antre nan mizik, m pran le ka de Izo, chanèl Izo Vilaj de Dye a epi chanèl nèg Izo a ki se tèt pa dwat. Nèg sa yo depi yo lage yon ti bagay, se nan yon ti tan ou wè y ap fè vyou, se nan yon ti tan ou wè yo avèk konbyen ka. Ti men Izo lage yon videyo la, se gade m gade la nan 9 jou m wè li fè, m te kapab di li fè 1 milyon 800 mil, li fè 2000 vyou. Li pase a 2000 view. Men, enkwayab, mè frè e sè. Li enposib. Konprann? Nan sans si m di l enposib la, se pa dèske nou pa t ka fè l non, men panse avèk ti jèn ki bezwen avanse yo, ti jèn ki pa gen anyen nan men yo ki bezwen fonksyone yo, nou pa panse avè yo menm. Nou pa panse avèk ti jèn ki pa gen anyen nan men yo, ki bezwen fonksyone. Nou plis rete nan sipòte nèg k ap fè sa ki mal yo. Nou plis rete nan sipòte moun ki kanpe anfas pou kraze peyi a. Men nou pa kanpe pou n sipòte moun k ap fè sa ki bon. Mwen ta renmen nou fè sa. Sipòte moun ki vle avanse yo. Sipòte moun k ap fè sa ki bon yo. Li t ap vrèman enpòtan, li t ap vrèman bon. E m t ap apresye l anpil si n te fè sa. M t ap apresye jès la anpil. Sipòte ti jèn ki vle avanse yo paske yo gen objektif, yo gen rèv, yo gen yon kote yo vle rive, yo gen yon kote yo vle ale. Si yo pa mete tèt yo menm jan avè nèg k ap kenbe zam pou kraze peyi a, yo pa nan kenbe zam, yo pa anba yon otorite oubyen yon dyaspora pou y ap prmennen touye moun pou yon ti pay monnen, pou y ap detwi peyi a. Yo chwazi yon travay pou yo fè, enbyen, avèk travay sa yo chwazi pou yo fè a, ou menm ou kapab ba yo love la. Pase sipòte yo. Konprann? L ap vrèman enpòtan lè w fè sa. Se yonn nan rezon tou k ap ede nou avanse. Paske tout tan jenès la chache yon bagay l ap fè, l ap evolye, l ap avanse. Konsa tou, nou menm, n ap avanse paske avè sa l ap fè a demen si Dye vle l ka ede yon lòt. Ki vrèman enpòtan. Antouka, se just sa mwen te pase di avèk nou, si sa enterese nou. Mwen menm espesyalman mwen se yonn, sipòte ti jèn yo nou wè kap travay ki vle avanse. Mwen se Don Renan TV abonne-toi se non chanèl la dirèkteman. Ou ta renmen sipòte Don Renan, wap just moute sou YouTube wap ekri Don Renan TV, ou pa menm mete bezwen mete abonne-toi yap gentan ba ou chanèl la. Oubyen wap ekri Don Renan TV show oubyen Don Renan TV abonne-toi wap jwenn chanèl la. Kite yon grenn abòne epi kòmante epi di Don Renan ou tap gade ti video a, ou te pase abòne avèl, ou te pase bal love la, epi Don Renan kapab salyew nan yon pwochèn video lap fè. Mèsi babay, se zanmiw Don Renan.